machin nan, machin Eric Jean Baptiste la. Se machin nan, machin Eric Jean Baptiste la. Mezanmi, bagay yo vrèman difisil. Sa se anndan machin nan Eric te ladann nan. Mezanmi. Sa la e mak katouch. Men katouch ki touye misye. Wè, men katouch la, se katouch sa. Ki pèse e kousen, dezyèm kousen an ka pèse. Wè, tout sa yo se mak bal. Wè. La nou kapab kontwole. Sa fè 2. Men youn, men de ankò. Wè, men non lòt, non lòt. Mezanmi! Mezanmi! Wè. Non lòt. Nan Mayi Gate 8, se la w ap twouve Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an. Si w vle ba w adrès la pi byen, yo va di w desann pi ba, anfas pil fatra a, antre adwat, w ap jwenn Ministè Sante Piblik lan la. Poutan, Ministè Sante Piblik ak Popilasyon an alète, kolera vizite nou ankò ann Ayiti. Aktyèlman la nou Mayi Gate 8 bò ministè sante piblik la la. N ap gade yon pil fatra la, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di plen jèn ki bezwen travay, plen jèn ki bezwen fonksyone. Sa vle di si w se ministè sante piblik nan peyi a, gen kowona, gen kolera m pa konnen an. Èske w wè sa m di w la? Sa vle di se ou menm ki pou ta pran premye prekosyon an pou vin jere peyi a, jere pèp la. Bon, si la ministè sante a la, epi gen pil fatra la, direktè Lasèn nan la, oubyen minis Lasèn nan la, voye je pou wè. E la yo pase, gade byen pou wè. E la yo pase pou y al lakay yo. E la yo vini pou yo vin travay. M ap mande leta k konsène yo, ou konprann sa m di w la, pou yo pran jan, pou yo retire pil fatra sa nan figi moun la. Minis Lasèn, nou menm nou se moun Mayi Gate, e la nou rete, nou pa konn viv jan de bagay sa yo la. Vè e blan, baryè a petire. MSPP make ak lèt majiskil devan baryè a. La, ou tou idantifye ki kote ou ye. Ministè Sante Piblik ki la pou jere sante popilasyon an, devan baryè a fatra monte 17 wotè. Tankou m ta di w, se jèb flè yo depoze pou minis lan ak rès akolit li yo. Devan pòt tounen dèyè kay, menm si moun sa yo ta ofri w ti gout dlo lakay yo, ou pa ta sipoze bwè. Ministè sante piblik la la, gade yon pil fatra. Minis la, si w pa ka pran, ou pa ka fè travay la, ou pa gen dwa pran plas la, ou pa gen dwa wè kòb pandansetan moun nan soufrans. Aktyèlman la nou Mayi Gate 8, men ministè sante piblik la, men yon pil fatra. Men ponp Go a, stasyon Mayi Gate a. La m tande gen bagay linèt k ap vann moun linèt nan mitan pil pousyè sa yo, yo pa janm fè yon jan, yo pa janm fè anyen. E gen gran òganizasyon la k ap touche kòb peyi a nan men yo, gen gran òganizasyon anndan la k ap touche kòb peyi a nan men yo. Sa vle di nou menm nou se yon ti zòn ki toujou rete bèl, ki toujou rete pwòp, nèg sa yo vini la, yo vin gate peyi a. Men mesaj la menm se pou minis Lasèg ki pa vle ba ti jèn travay nan zòn nan, anba goumen yo bezwen ba nou travay, yo genlè konnen nou ka kenbe zam. Men gade yon pil fatra. Si w responsab sante piblik, wè sa m di w la, sa yo pa gen dwa la. Sa yo pa gen dwa la. Se yon bann salòp ki vin vòlè. Se yo menm k ap kraze peyi a, wè sa m di w la. Gade ministè sante piblik. Hein? Sa w di m fè la? Kolera, kowona. Pèp la pa fin mouri? A anviwon yon 100 mèt de Mayi Gate, w ap jwenn Gérald Bataille ki se yon zòn ki gen menm idantite ak Mayi Gate nan sa k rele salte. La, w ap jwenn SNGRS. SNGRS ki se responsab pou jere koze asenisman ak lapwòpte nan peyi a, menm li menm kouwone anba yon bagatèl pil fatra. Antouka, se kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay.